Byenvini yon lòt fwa ankò sou chanèl la. Nan videyo sa nou pral wè kòman ou kapab fè demann prè a pazapas. Demann prè a li menm li gen 2 pati. Donk sa se premye pati a, videyo sa se premye pati a ke nou menm n ap gen pou nou fè jounen jodi a. Donk li trè fasil, swiv videyo a ansanm avèk atansyon, se vre gen anpil moun ki gen difikilte pou yo kapab fè l, men nan videyo sa ou pral wè ke an reyalite li trè fasil. Donk lè ou fenk rantre sou kont ou, ou fin mete email, modpas, w ap parèt la. Bon, m ap mete paj la an fransè pou nou kapab konprann li pi byen. Ok, l ap di nou bienvenue dans votre compte Dantares. Sa se lè ou fin fè premye pwosesis la. Si toutfwa ou poko gen kont pa w, ou kapab gade videyo ke m sot fè talè a la ki pale de kòman ou kapab kreye kont Antares ou byen fasil nan kèlke minit. Yon fwa ke ou fin gen kont Antares ou kreye, la n ap prale nan pwosesis pou kapab fè demann prè a. E premye bagay w ap gen pou fè se ale nan 3 ti bar sa yo ki se meni an. W ap desann nan fè nan envestisman P2P, nan finans, epi w ap desann nan faire une demande de prêt. Ok, si toutfwa mesaj sa, anons sa ta va parèt, w ap klike sou ti kwa a ki anlè adwat la. Ok, la pou fè demann prè a, yo di ke men ki kondisyon ke ou dwe ranpli. La m pral montre w nan videyo sa trè rapid kòman ou kapab ranpli chak grenn nan kondisyon sa yo de manyè rapid e pou w kapab fè demann prè ou nan kèlke minit. Premye etap la ki se etap nimewo 1 an, yo di w fò w ranpli demann lan e avèk dè done kòrèk. Kisa w ap gen pou fè? W ap klike kote ki di pwofil pèsonèl la. Epi la ou pral gen pou ranpli ansanm avèk done pèsonèl ou. Sa se yon lòt anons ankò, si l parèt w ap jis klike sou ti kwa ki anlè a. E la w ap gen pou mete non w, non de fanmi, sa vle di sinyati. Nan votre pseudonyme an, pseudonyme, pseudon, jan yo di l la, la ou p ap mete anyen, si toutfwa, paske si w pa gen yon dezyèm non, ou pa bezwen mete anyen la. E peyi ap parèt konsa, sa vle di w ap gentan, l ap parèt pa defè. E rejyon an, e w ap mete l vil la, pou moun pa egzanp ki Okap, rejyon se la région du Nord, vil Cap-Haïtien. W ap mete dat de nesans ou, e sèks ou, si se mal oubyen femèl. E la parlez-nous un peu de nous, ou ka ekri, ou ka mete l konsa tou, li pa enpòtan, ou ka kite l konsa. Nan kowòdone, w ap mete telefòn ou, nimewo telegram ou, nimewo WhatsApp ou. Nan chan lib ou pa bezwen mete l, ou kapab kite l konsa. Donk nou pral ranpli sa trè rapid epi n ap tounen. Ok, mwen gentan fin ranpli l e nou kapab wè la m fin ranpli kòrèkteman. Donk bat pou nou kapab fè sa nan mwens ke 5 minit, paske si nou pran anpil tan e pou nou kapab ranpli l, li pral mande pou nou aktyalize, li pral di nou nou pran twòp tan pou nou ranpli l, li pral mande pou aktyalize paj la e ou pral oblije retounen fè tout bagay yo a zewo. Donk fè sa de manyè pi rapid ke li menm li posib pou ou menm. Apre ou fin ranpli tout sa yo, jan m te di nou an, sa yo ki pa enpòtan, se dezyèm nan ki se pseudonyme an, parlez un peu de vous a, e chan lib la, yo menm yo pa trè enpòtan. Donk, lè w fini, w ap prale nan anrejistre. W ap wè ti mesaj ki di w ke done yo menm yo anrejistre avèk siksè. Apre ou fin fè sa, sèlman w ap gen pou fè back. Epi ou ta sipoze wè etap 1 an li menm li make ranpli. Fòk li make ranpli pou w kapab kontinye. Donk se sèlman li trè senp. Nou prale san pèdi tan nan dezyèm nan. Pou dezyèm nan li menm li ka make ranpli. Nou pral klike nan confirmation des actions via Telegram. W ap kite entènèt la fin, paj la fin chaje nèt. Ok, nou pral wè anpil, anpil bagay nan pati sa. Nou pral wè anpil bagay pou nou ranpli, pou nou bagay. Men pa enkyete nou, nou p ap gen pou nou ranpli tout bagay sa yo. Sèlman sa ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou nou menm, se pati confirmation des actions via Telegram nan. Se sèl li menm. Sèl la, kisa ke ou menm ou pral gen pou fè, premye sa m ap envite w fè, se li sa yo mande w pou fè a. Men, an rezime, se sèlman w ap gen pou mete 3 kesyon, 3 repons. Sa vle di kesyon sa yo se kesyon pa w ke w pral fòme epi repons lan, pa egzanp, m ka di, quel est mon nom? Epi nan repons lan, m mete Widmenson. E m ka di, quel est mon prénom? mon nom de famille, m ka di se Jacques, quelle est ma date de naissance, epi nan repons la m mete l. W ap mete 3 kesyon, 3 repons. Poukisa 3 kesyon, 3 repons sa yo? Se jis oka ou kont lan ta va pèdi, ou menm y ap toujou poze w 3 kesyon sa yo pou yo wè èske reyèlman se ou menm ki mèt kont lan. Oubyen si yon moun ta va pirate, vole telefòn ou, li pral eseye pirate kont lan, yo menm y ap mande w, y ap poze moun sa 3 kesyon sa yo, epi fòk moun nan bay 3 repons ke ou menm ou pral mete la kòrèkteman. Donk, nou pral fè sa rapidman, apre sa n ap tounen. Ok, tout swit apre ou fin mete 3 kesyon, 3 repons yo, w ap prale nan anrejistre. Lè w peze anrejistre, w ap wè ti mesaj sa ki parèt. Sèl sa ki vrèman, vrèman enpòtan pou ou menm, se dènye kòd sa. W ap peze sou dènye kòd la. W ap peze sou li jiskaske w jwenn kopye. W ap kopye l. Donk, ou pa bezwen fè klik sou bòt la, paske depi w fè klik sou bòt la, li menm li p ap voye w egzakteman kote w dwe ale a. E ou gen 2 posibilite, se swa ou klike sou lyen sa a ki make TM bot la, ki nan deskripsyon, oubyen ou ale nan Telegram ke m pral montre w la. Donk, yn fwa ke w rive nan Telegram ou, paske ou konnen fòk ou gen Telegram, yn fwa ke w rive nan Telegram ou, ou prale anlè la, nan barre de recherche la, epi ou pral make A commercial Antares Check Bot. W ap ale nan barre de recherche la. W ap wè yon lis ki parèt devan w, men sa li menm ki vrèman, vrèman, vrèman bòt la, se sèlman sa ki kòmanse ansanm avèk la lettre A. Donk, men li menm anlè a. Donk, se sa k make bòt la ki kòmanse ansanm avèk la lettre A. W ap prale nan inisye. La w ap wè ba w inisye. Mesaj sa ap soti. Kote w wè k make mesaj la, w ap prale kole kòd la. Kòd la ke w sot kopye sou kont Antares ou a. W ap voye l ale. W ap peze konfime tranzaksyon. Pataje kontak. Epi felisitasyon. Apre mesaj felisitasyon sa yo, sèlman w ap gen pou tounen sou kont Antares pa w la, epi w ap fè back. Epi vwala. Tout bagay sa yo gentan ranpli, nou wè ke li trè senp, li trè fasil. Si toutfwa ke ou fin fè pwosesis sa, epi ou ta wè sa toujou make non ranpli, w ap klike ladan ankò, w ap desann kote k make, men la, nan paramèt de sekirite a. Confirmation de l'arrivée, w ap mete li nan Telegram. Confirmation des transactions, w ap mete li nan Telegram, jan w wè l la. Epi w ap envoyer le code via Telegram epi w ap peze nan anrejistre. Epi sa ap solisyone. Donk, nou fin ansanm avèk premye, dezyèm pa, twazyèm pa ki rete nou, epi prèske e dènye a tou, se piblikasyon ke w pral gen pou fè sou rezo sosyal ou a. Donk, pou w kapab fè sa, premye sa w ap gen pou fè, se kopye tout tèks la jan ke w wè l la, san w pa retire, san w pa mete. Pou w kapab fè sa, w ap prale nan seleksyone tou, w ap prale nan kopye. La w ap wè gen 4 imaj, w ap telechaje 4 imaj sa yo. Si w pa konnen kòman pou telechaje l, w ap klike nan telechaje, imaj la ap parèt, w ap peze l, epi w ap prale nan telechaje imaj. W ap wè ke l ap telechaje tou le 4 imaj sa yo ap telechaje sou telefòn ou. Apre ke ou fin fè tele, ou fin telechaje l, ou prale sou Facebook ou, oubyen sou Instagram, m pa konnen kiyès nan yo w ap itilize pou kapab fè piblikasyon sa, pou al fè piblikasyon. Donk, m ap prale sou Facebook pou m montre w kòman sa dwe ye. Ok, piblikasyon ke ou menm ou pral gen pou fè a, li pral parèt konsa. Etan done ke m te di nou se kont sa ke m ap kreye a, se pou sè m nan li ye. Donk, se Jacques Widland li menm li rele. Se konsa piblikasyon an pral ye. Ou pral pran foto yo epi tèks la, ou fè piblikasyon an. Donk, lè w fini, kisa w ap bezwen nan piblikasyon an? Asire w ke piblikasyon an li menm li piblik. Pou w wè l piblik, se ti wonn sa kote w wè k make akota inè a, se li menm ki parèt li piblik. Donk, ou menm sèl sa w ap gen pou fè, se klike pou kopye lyen piblikasyon sa. Donk, lè w fin kopye lyen piblikasyon an, ou menm ou pral tounen sou paj Antares ou. Ok, lè w tounen sou paj Antares la, premye bagay w ap gen pou fè se aktyalize paj la jis pou w kapab gen plis tan pou fè pwosesis la. Epi kote w wè k make rezo 1 an, premye rezo sosyal la, se ladan ke w ap mete lyen piblikasyon ke w sot fè sou Facebook ou oubyen sou Instagram ou. Nan rezo 2, rezo 3, w ap kite yo vid. Nan yon lòt videyo, m ap gen pou m pale plis sou sa yo. Epi, w ap desann kote ki di sélectionner archives. La yo di w votre photo sur laquelle le visage est clairement visible. Sa vle di w ap mete yon foto ke vizaj ou parèt ladan san linèt, san anyen. Donk, m pral seleksyone, m te fè sè m nan voye kèk foto pou mwen talè a la. Non, se pa sa. Ok. E a note ke foto sa li menm li pa dwe peze plis ke 1 megabayt. Si gen yon foto ou te fè se nan kamera foto ou te fè l, e nan kamera telefòn ou te fè l, w ap jis voye ba yon moun sou WhatsApp pou moun nan revoye l ba w. Yon fwa ke moun sa gentan fè sa, l ap redwi kapasite, e l ap redwi e tay e foto a. Sa vle di l ap vin mwen lou. Paske depi foto a peze plis ke 1 megabayt, y ap di w ke li twò lou, yo p ap ka asèpte. Epi finalman, nan kowòdone, sa w ap gen pou mete se Facebook ou, nimewo WhatsApp, nimewo Telegram. Sa se kowòdone pou si oka ou yo ta bezwen kontakte w. Donk nou pral ranpli sa epi n ap tounen. Ok, tout swit aprè ke w fin ranpli sa ansanm avèk Facebook, WhatsApp, Telegram ou, w ap sèlman desann anba nèt, w ap peze sou envoyer le code, yo pral voye yon kòd pou ou via Telegram ke w ap gen pou mete, men kòd la. Donk kòd la se 76 91 76 91 26. Donk, yon fwa ke w fin fè sa, nou fini, w ap klike sur envoyer la demande de vérification. Ou pral jwenn mesaj sa ke yo di w ke vous avez soumis une demande de confirmation de la catégorie d'emprêteur et la demande sera examinée avant le 10, etc. Donk, kisa sa vle di? Se ke avan dat sa, yo menm yo gen pou yo ba w repons. Ki repons yo menm yo pral ba w? E se ke yo menm yo pral gade rezo sosyal ou, èske w aktif, konbyen tan li genyen, pou yo wè nan ki kategori. Kategori a, se pou yo kapab di w ki kantite lajan ke yo menm y ap ka prete w. Yon fwa ke yo fin di w sa, nan lòt videyo k ap gen pou soti, m pral montre w kòman lè yo fin ba w repons sa, ki dènye bagay w ap gen pou fè pou w kapab finalize demann de prè sa. Donk, m ap di w mèsi paske w te pran ti tan sa pou gade videyo ansanm avèk nou e m swete w bon siksè.